Wi, Preval fèmen, kraze komisyon an. Lè Preval pral rive nan fen manda l, li wè pwoblèm gang ap bay. Ap retounen ankò sou li. Kidnaping. Epi, Preval fòme yon dezyèm komisyon. Li di sèt fwa si, fò nou retounen ak lame a kanmenm. Epi, anbasad amerikèn di l ke gouvènman ameriken di w ke nou la n ap ede w, nou wè pwoblèm polis la, n ap ranfòse polis la, n ap voye polisye al pran fòmasyon, n ap ede nou nan materyèl, men nou pa nan lame. Pi rèd. Epi, yo ba Preval presyon. E se la, wi, pou moun nou gad kalkile, jodi a la, ki moun nou pral gen k ap pral opouvwa. Paske lè yon nèg rive opouvwa kòm prezidan, epi pou w ap pran dikta nan men yon lòt prezidan etranje, se ke ou pa diy pou te prezidan. Non, ou pa diy. Non, ou pa diy pou te prezidan. Ou pa diy. Ou la pou prezidan, ou fèt pou rezoud pwoblèm peyi w. Men toutotan l konsa, se yo k ap mete moun, l ap toujou konsa. Depi ke, paske pa bliye, se yo ki t al chache Preval lakay li Marmelade. Preval te trè dosil nan premye manda a. Yo estime ke si Preval rete nan dezyèm manda a, tout sa yo di Preval, Preval ap aksepte. Enben se konsa k fè, y al chache Preval Marmelade, epi Preval vin kandida, Preval vin prezidan. C'est-à-dire c'est un homme docile. Dezyèm prezidan ankò, pral pran Michel Martelly. Nou sonje tout kabal ki sa Etazini fè pou l kraze eleksyon ki te fèt la. Pou di ke yo pa nan jwit Yo pa nan jwit Celestin. Yo pa nan jwit, fò jwit deyò. Epi pou Martelly, pou Martelly al nan dezyèm tou. E Martelly al nan dezyèm tou, Martelly prezidan. Se le candidat des Américains. Lè Martelly monte tou, Martelly fè menm bagay la. Li fòme yon komisyon. Etazini pa vle l, kenbe komisyon an la. Wi, misye te tante pou l met lame a. An atandan, yo di l ke si l mete komisyon sa, se pou malè l. Si l reyabilite lame. Martelly oblije tou fèmen komisyon sa.